Coucou mes amours, sa k ap di, sa k ap fèt, kijan nou ye? Se toujou yon plezi pou mwen pou m antre nan kay la avèk bagay k ap fè kè w kontan, des choses positives. Jodi an, m sonje m te poste yon videyo deja kote ke m te bay 5 pwen ki ka fè yon gason deteste yon fanm. Ebyen, jodi an m pral bay, olye de 5 pwen, m pral bay 7 pwen ki kapab fè yon fanm deteste yon gason. Mwen remèsye tout ansyen abòne m yo, tout moun ki te pran le tan, ki te abòne avèk chanèl lan. Kounye an la, mwen pral remèsye moun kounye an ki pral abòne de nouvo avèk chanèl YouTube mwen an. Se toujou yon plezi pou mwen pou m remèsye abòne m yo. M renmen nou anpil e m ap travay pou nou. Mèsi paske nou fè kè m kontan, paske m toujou wè menm ke se le peu gen moun ki fè kè m kontan ansanm avèk chanèl YouTube mwen an. Mwen toujou la pou m pote bagay serye pou ou, pandansetan ke w ap fè kè m kontan. Mwen sonje mwen te poste yon videyo pa twò lontan kote m te pale de 5 pwen ki kapab fè yon gason deteste yon fanm. Ebyen jodi a olye de 5 pwen, m ap pran 7 pwen pou medam yo, m pral montre kòman nou medam yo kapab deteste yon gason nan 7 pwen sa yo. Nou pati pou premye pwen an. Fanm pa renmen gason ki malpwòp. Menm jan gason an li menm, li ta renmen pou fanm nan toujou clean. Li ta renmen pou fanm nan toujou pwòp, toujou santi bon. Se konsa tou fanm nan pa renmen gason ki malpwòp. Depi w malpwòp, ou kapab fè yon fanm deteste sa. Ok, fòk li toujou pran sant santi bon sou ou. Fòk li toujou, pye w toujou clean. Ok, pye w, gen gason ki toujou gen ti pwoblèm nan pye yo. Fòk nou toujou jere sa. Tèt nou, fòk cheve nou toujou fèt, fòk anba bra nou toujou santi bon, bon deyodoran, bon ti pòfen nòmal lè nou pral wè menaj nou, fiyanse nou. Dezyèm pwen an, se gason ki peng. Gason ki, yo te konn toujou di sa wi, ki ti koulout ki p ap depanse. Ok, fanm deteste sa anpil. Ou pa ka gen menaj ou, fiyanse ou oubyen madanm ou pou di konsa ke ou pè depanse ladan l. Fòk ou toujou mete moun nan alèz, toujou montre moun nan ke pa gen pwoblèm, le fèt ke ou fè pati de vi m deja, ou pa pè depanse pou moun sa. Gen gason ki toujou ap sere fanm lajan, ki pa janm likid, ki pa likid. Gen gason ki chich. Ok, gen gason depi w wè l gen lajan la cheri m nan, l ap ba ou wi. Men ti sa l ba ou an, li p ap ka regle anyen pou ou. Ok, fòk nou alèz ansanm avèk menaj nou, fiyanse nou, madanm nou. Lè nou gen mwayen pou nou pa kache yo, paske fanm pa renmen gason k ap fè peng, k ap konprann, k ap sere lajan yo. Aprann alèz ansanm avèk menaj nou, ak fiyanse nou, ak madanm nou nan lajan ke nou genyen. Twazyèm pwen an mes amours, se gason ki mal elve. Kit li te fi, kit li te gason, depi ou mal elve, li pa bon. Menm jan n ap kritike fanm ki mal elve, n ap di lè fanm nan mal elve, men sa, men sa, men sa, men sa k pa bon lakay li, men sa, men kijan sa ap ye pou li. Se konsa tou, gason mal elve a cheri, m p ap ba w manti, ou p ap rive nulle part. Paske lè w jwenn yon gason ki di w konsa ke li mal elve, pou gason sa cheri m ap pale lèd ansanm avèk ou nan mitan moun, pou gason sa ap fè w wont lè zanmi w la oubyen lè fanmi w la oubyen lè moun ki ozalantou nou ap swiv kòman l ap pale ansanm avèk nou, pou l ap fè w wont, pou l ap pale lèd ansanm avèk ou, se bagay pou w pran ti chèz ba w, pou w vin tande paske bagay sa l pa bèl menm. Lè yon gason pa mal elve, li poli, li fè fanm renmen l, fanm kole sou ou, ok. Men depi gason mal elve, l ap fè fanm nan deteste paske fanm pa renmen gason ki mal elve. Sa bèl anpil lè yon gason pa mal elve, men depi w mal elve, fanm nan p ap renmen bagay konsa lakay ou, fanm nan ap deteste w. Katriyèm pwen an, se gason ki vagabon. Gen anpil gason ki toujou ap egzije fanm rete fidèl ansanm avèk yo. Se pa sèlman fanm nan kapab rete fidèl ansanm avè w. Sa bèl anpil lè yon gason chwazi rete fidèl avèk yon fanm. E pa paske w gason yo toujou di konsa ke se fanm ki gen a pèdi, se fanm ki sesi, depi gason an, fanm nan fè yon bagay, yo trete l de bou. Depi gason an tou, li menm li fè yon bagay, yo di se bon jènjan, se vagabon, yo pral di li ye, ki sesi, ki sela. Non, cheri, menm jan fanm nan chwazi rete fidèl ansanm avèk gason an, gason an kapab rete fidèl ansanm avèk fanm nan tou. E se sa k pral bay fanm nan fyète. Ok, pou l santi ke l ap viv ansanm avèk moun nan. Ok, ou pa kab di m w ap viv avèk yon fanm, le fè ke ou toujou pran parason, pa, se kòm se nè ryen, epi pou toujou ap kouche plizyè fi pandan se tan ke w avèk fanm nan. Non cheri, ou ka rete fidèl avèk madanm ou pandan ke w ap fè kè madanm ou kontan. E lè yon gason rete fidèl ansanm avèk madanm li, li gen plis tan, mennaj ou fiyanse, li gen plis tan pou moun sa, li renmen moun sa plis, epi li fè kè moun nan kontan plis, li gen plis tan pou l konble moun sa. Oh, gon bagay ke m pral di w, sa ka rive ke w pa t konnen. Lè yon gason rete fidèl avèk yon fi, li plis renmen fi a ke lè l ap banboche avèk lòt fanm. Ni pou fi an tou, men m ap pale de gason la. Lè w rete fidèl avèk madanm ou, rete fidèl a fiyanse w, mennaj ou, ou plis renmen moun nan paske ou jwenn plis tan, ou jwenn plis tan pou dyaloge avè l, ou jwenn plis tan pou panse avèk li. Ou gen yon sèl moun nan panse w ki se madanm ou oubyen fiyanse w, mennaj ou, sa rive ke sa pèmèt ke ou vin renmen moun nan plis toujou. Pa gen manti nan sa, n ap avanse. Senkyèm pwen an, se mank dafeksyon. Fanm pa renmen gason ki pa gen afeksyon. Depi w wè w pa gen afeksyon, fanm nan ap deteste w paske fanm renmen lanmou. M pa konnen, bon m ap di majorite fanm, yo mache avèk afeksyon, mache avèk bèl lanmou. Depi w pa gen afeksyon pou fanm ke w ap viv ansanm avèk li an, m pap ba w manti w ap gen fanm nan vrèman vre, men fanm sa l ap toujou gon bagay ke l ap panse. Ou ka menm fè l anvi tande yon lòt gason, Paske ou pa gen tan pou ba l afeksyon, ou pa vle ba l afeksyon. Anpil fanm konn arive fè yon betiz nan lavi pa yo. Se akoz ke mari yo oubyen, m ap di mari oubyen fiyanse pa konble fi sa wi. Ou pa gen tan pou ba l afeksyon, ou pa gen tan pou pale avè l. Afeksyon gen plizyè ang ladan l. Afeksyon ou kapab, se nan telefòn w ap chouchoute madanm ou, mennaj ou, tout tan ki vin fè moun nan santi ke li jwenn afeksyon nan men w. Ou kapab lè w soti travay antre anndan kay ou, fason ke ou plonje sou madanm ou, ou bo l, fason ke w pase men nan vizaj, fason ke w pale avè l. Gade, siplèks ke w itilize pou pale ansanm avèk moun nan, sa pral montre ke moun nan santi l konble, li santi l jwenn afeksyon. Fason ke w mennen moun nan sòti, tout sa fè pati dafeksyon. Ou mennen moun nan sòti, ou fè ti mache ak moun nan, ou fè ti pale ak moun nan, ou toujou gon ti pwogram ke w ap mete sou pye avèk moun nan. E lè w sou kabann avèk moun nan menm, ou fè moun sa rele ponpye tèlman w byen fonksyone avèk moun sa. Ki vle di, lè w konble madanm ou, fiyanse w, an se ki konsèn dafeksyon moun sa, l ap leve w tankou w se yon ti chouchou. Fanm renmen afeksyon anpil. E se sèl mwayen ka fè fanm plis deteste yon gason, se lè gason li menm li pa chwazi bay fanm li afeksyon. Sizyèm pwen an mes chéris, se lè w chwazi bay fanm lan manti. Gen anpil gason ki di konsa pou yo antre nan vi yon fanm fòk yo bay fi a manti. Gen anpil gason ki di konsa si yo pa bay fanm nan manti, fanm nan pap renmen avè yo, fanm nan pap damou yo. Se pa vre! Se pa tout fanm ki renmen lè w ba l manti. Ou kapab bay fanm sa manti la, cheri m pap ba w manti, aprè 5 an li dekouvri ke w te ba l yon manti, li ka kraze relasyon an depi sa pral depann de mansonj ke w te ba li an. Ou kapab marye avèk moun nan tou, epi w te ba l yon manti, moun nan pa chwazi kraze maryaj li, paske lè w marye se yon lòt bagay, men jan ke l te ye avè w nan maryaj la, maryaj la pap menm jan, paske mansonj se yon pwazon pou relasyon santimantal yo. Ok, gason, lè w wè w ap antre nan vi yon fanm, antre a tout verite. Cheri men sak pase, men sak pase, men sak pase. Si moun nan vle aksepte w li aksepte w. Li pa vle aksepte w tou, sa se li menm sa ou ap jwenn yon lòt fi ki pran w avèk tout verite w lan. Men pa antre nan vi yon fanm. Pa konstwi yon relasyon sou mansonj. Paske lè w konstwi relasyon sou mansonj lan cheri, se lè verite kòmanse met pye nan relasyon an, w ap wè koze cheri m nan. Gen anpil fi tou ki renmen sa, ki renmen lè gason ba yo manti, ki konn mete gason nan pozisyon pou yo ba yo manti. Men gen fanm tou cheri ki pa mache avèk bagay yo rele mansonj lan. Sispann bay fanm ke w ap viv ansanm avèk li an mansonj pou relasyon an kapab mache kòm sur des roulettes pou w pa pran kontravansyon ti chouchou. Setyèm pwen ki se dènye pwen ke n ap pran pou nou fini, se gason ki renmen fè vanta, ki djòlè an bon kreyòl la. Fanm pa renmen gason ki djòlè. Gen anpil gason, se pou sa yo mouri. Gen anpil gason tou, fanm deteste yo pou sa, fanm kite yo pou sa. Lè ou ansanm avèk fanm nan, ou toujou renmen fè djòlè de sa w posede, ou toujou renmen fè djòlè de lè w fin fonksyone ansanm avèk fanm nan, ou toujou renmen ap fè djòlè, ap pale moun de sa, ap di men sa k pase, men sa k pase. Nan relasyon yo, fòk nou aprann gen sekrè yonn pou lòt. Ok, m fin fè sa avèk mennaj. temwayaj mwen, m pa gen pou m al rakonte l ansanm avèk yon lòt moun. Ok, gen moun tou ki toujou di fanm sa m pap fè yon bagay serye ansanm avèk li, se nòmal si m fin kraze l, se nòmal si m fin abize l, pou m al repete l avèk yon zanmi oubyen avèk yon frè, yon kouzen, yon m pa konnen yon tonton sa l ye an. Men mwen menm m ap di w konsa ke depi w se yon gason ki djòlè, fanm nan pap ret sou ou. Paske gason djòlè, yo pèdi lavi yo pou sa, gason k fin kouche fi, k al repete sa, yo viktim de sa. Kidonk, lè w avèk fanm nan cheri, mete w plis diskrè ansanm avèk fanm nan. Mete w plis, gade w ap kache de choz, tan pou w ap mete bagay li nan lari. Epi sispann tou, paske lè w ap antre nan vi yon fanm, pa montre l ke se sa w genyen ki pral fè w antre nan lavi l. Pou w konnen yon fanm byen renmen w cheri, se lè w kache tout richès ou, tout sa w ye, epi w parèt sou fanm nan senp. Ou koze a fanm nan, cheri sa w ye, men, ah cheri men sa m ye, men sa m ye, ou ba l le peu. Epi depi w wè fanm sa li aksepte antre nan relasyon ansanm avèk ou, santimantal, konnen fanm sa li renmen w pou de vrè. E aprè ou kapab afiche sa w te genyen, ou te genyen kòm byen, sa w te genyen kòm lòt bagay, yo te kapab, ou kapab montre fanm sa. Men depi w wè w ap montre fanm nan w gen pil byen, pil sesi, pil sela, gen anpil fanm ki renmen gason tou pou sa yo posede. Ok, sispann fè djòlè avèk sa w genyen, parèt sou fanm nan jan w pou parèt epi lè fini w ap jwenn yon vrè lanmou, konsa fanm nan p ap rive deteste w. Se la mwen mete fen ansanm avèk 7 pwen sa, mwen swete ke w pran ti tan pou byen enjoy videyo sa, n ap retwouve ankò nan yon lòt videyo pou lòt bagay ke w ap renmen plis toujou, mèsi, bon dimanch.